yo m ye, yo m ye baz. Plastik yo. Pa ka ban nan bagay sa yo. Baz e menm bagay plastik yo. Men wè. Wè. Men. Men. Oh, m la Tayson. What the fuck ou la? Oh, m la, what the fuck m la? Hey zanmi, aprann kontante w avèk sa w genyen, paske pwovèb la di, twò prese pa janm fè je louvri. Tande byen, aprann kontante w avèk sa w genyen, paske pwovèb la di, twò prese pa janm fè je w louvri. Pa janm gen anbisyon pou sa w wè moun posede. Toujou goumen, batay pou viv avèk sa w genyen. Hello hello sa kap fèt sa kap fèt nou konn sa l ye deja se atis paw la le grand Tayson l'homme sentimental docteur en amour se toujou yon plezi yon fyète poum antre lakay nou poum pote yon nouvo prank pou nou nou ka konstate la mwen wè mwen lan lakou a depim di lakou tout moun gentan gon ide de ki bò kem ye mwen pa lòt kote mwen lakay Dave ki bay tèt li non Divolasyon. Enben men mesye nou toujou ap dim Tayson mwen ta renmen w frape Divo a pou mwen. M ta renmen w frape Dave pou mwen. Enben medam mesye tout sa n mandem mwen toujou prè pou m fè l. Jodi a la mwen ateri lakay Divo nasyon an. M pa pral fè ni 2 ni 3, m pral fon jan m pral plake ti kamera m, sak gen pou fèt la lap fèt. Pa bliye map toujou di nou mèsi a chak grenn moun ki pran le swen pou yo gade videyo m yo ki toujou patajel ki toujou kòmante sa vrèman fèm plezi chak fwa nou edem fè sa nou ede travay la grandi ebyen mesye stay focus m pwomèt nou nou pral jwenn bagay ayy pa bliye ke m renmen nou anpil. Oh. Sa Sa w fè la? Hein? Sa w fè la? M pa fè anyen non. Ah monchè. Kòman a monchè a? E pa galon m ba w kage nan tèt ou la? Non. M pa kage nan tèt mwen non men. Jis m t ap chache yon kote pou m te bwè. Ah Tayson monchè, m wè w kage nan tèt ou. Granmoun ki nonm wi baz m ka fè manti? Tayson, e kounya m ap soti la m wè w kage galon nan tèt ou. Ah baz e granmoun ou pa ka fè manti sou mwen non baz. Dave, ou pa ka fè manti sou mwen non baz. Bon, men Cynthia la, poukisa w pa mande l yon kote? Mwen menm mwen, mwen menm mwen kage sa nan tèt mwen. Tayson, m wè ou kage galon nan tèt ou. Ah Dave monchè. Prensip li pa gen konsa. Kòman w pa gen prensip la baz? Jwèt se jwèt, kouche pa la kòman. Non men, non men kòman, kòman w fè gon galon dlo w kage nan tèt ou? Ebyen ok, menm si m ta kage nan tèt mwen, se sa ki pwoblèm ki gen nan sa? Ban m pran pou ou. Kòman w pral pran pou mwen? Ban m pran pou ou frè! Oh oh, tout bagay sa. Ou ale? Mèsi, mèsi. Bienvenue dans la maison. Kòman mouton alèz la? Non, kòman ou fè pran galon ou wa ou konnen malgre map pale ou pran l kage l nan tèt ankò. Ebyen baz m bwè dlo nan m bwè dlo lakay zanmi m ki pwoblèm ki gen nan sa menm? M pa gen pwoblèm pou bwè dlo, tout dlo k la e pou ou yo ye wi. Ou gen dwa pou bwè tout dlo k la wi. Il suffit ke w pran yon gode, ou mande yon vè oubyen ou vide dlo a ou bwè. Ok baz, e pa bwè m pa ta ka. Sa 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 gen la ap vin bay prensip la. Oh kòman sa sa ye la kòman w pale avèl la. Non lè manzè ap vin bay prensip la. Non kòman sa sa. Non manzè pa ka vin. Non men kòman sa sa. Ou pa e Cynthia kap pale la. Ou oblije di m bay prensip pou sa baz. Olye l chache konn ki pwoblèm mwen genyen. Non ou pa gen prensip ki ok ki pwoblèm ou genyen. Ok men ki pwoblèm mwen genyen. Ou pran yon galon dlo ou kage nan tèt ou kounye a wap di ki pwoblèm ou genyen ki pwoblèm ou genyen. Sa sa fè m bèl. Ay di men kizin ou men gode w la wi. Men vè w la. Ki men vè sa gen vè gen gode la ki pwoblèm sa genyen. Ah bon. Ebyen ay lakay ou. Non ou twò alèz. Kòman pa lakay mwen, kay zanmi pa lakay mwen li ye. M pa gen pwoblèm la e lakay ou li ye. Kèt, Tayson, m pa gen pwoblèm la e lakay ou li ye. Jiska mentnan m pa gen pwoblèm la e lakay ou, ou ka fè sa w vle. Men afè pran galon kage nan tèt ou a. Si m wè ti dlo sot. Kote pran dlo sot a bouch ou? M sot fè ti bèf. M sot fè ti bèf, m swaf, lèv mwen swaf, e sa fè m bwè yon dlo a. Baz, ban m di w sa k pase. Ou bwè dlo, ou ka gen galon nan ba ou. Men sa k pase. Lwa k reklame m lan sètifye ke mwen pa ka bwè nan gode, baz. Lwa k reklame w? Wi. Ou gen lwa k reklame w, kenbe lwa pou lakay ou. Kenbe lwa pou lakay ou, mèt la. Mwen menm, m te konn nan afè lwa. Lwa ki reklame m nan, li di m pa ka bwè. Ou gen lwa k reklame w, pa mwen galon mwen. Ou gen lwa k reklame w. Kenbe lwa pou lakay ou, mèt la. E pa lakay moun pou vin fè bagay lwa la. Si m pran dlo, si m pran dlo a mentnan. Depi w fè sa la, e pa premye fwa w fè sa. E pa premye fwa w ap fè sa. Non, se kounye a w resi wè m, men se pa premye fwa m ap fè sa. Ou sonje lè m te vin nan fèt la la baz, se konsa m te bwè l. E ou te swaf tou, m te wè w te bwè galan. Konsa, alò konsa w te bwè, non a lakay mwen l ye. Yeah, bro. Lè w ap fè. Kote m konnen w sot a bouch ou? Kote m konnen w sot a bouch ou? Se pa sa pou w wè non, Ki bò m konnen w sot a bouch ou? Yeah. Ooh. Baz, mwen di w lwa k reklame m nan baz. Baz, ki bò m konnen w sot a bouch ou? Ou gen lwa k reklame w baz, ou gen lwa k reklame w, w ap mache a galon sou tèt ou, epi chak kote w pase w kage l nan tèt ou. Men konsa, sot lakay ou a galon. Baz, ou wè dlo pou dlo a la, m pa ka bwè l nan lòt bagay ke nan galon m ka bwè l. M pa ka bwè l nan lòt bagay. Sa k fè sa? Paske se lwa a reklame m m pa ka bwè l nan, depi. Ki lwa? M pa di w mwen m te sèvi. Sa w sèvi la? Sa w sèvi la? Ebyen, ou fè erè. Mwen pa di w mwen m sèvi. Ki sa w sèvi la? M pa bezwen di w sa m sèvi a baz. Non, ki sa w sèvi la? Sa m sèvi a, li pa egzijib pou m oblije bwè dlo nan gode baz. Depi m bwè dlo nan gode a. Sa w sèvi a pa egzijib pou bwè dlo nan gode, w ap mache a yon galon sot depi lakay ou, mete sou tèt ou, chak kote w sot la. Non, pa ka, non, lè w vin nan, depi w vin la, e nan vè pou bwè baz. Men, imajine w, sa sa fè baz. Non frè, non, non, li pa posib, non. Li pa posib baz. Ou pran premye galon pou lè w vin pran dezyèm galon. Non, se yon egzanp m t ap montre w. Non, egzanp ki bò? Ou pa vin trase egzanp la. M ta fè eksprè m pran yon gode la. Baz, non. Cynthia, kot kle frizè sa? Ebyen sa sa vle di lè kle frizè a kay. Sa sa fè menm ui. Kote kle, rete kò, rete kò. Non, serye, pa ka. Wè frè m ou ye, bay vag, bay vag menn, bay vag, bay vag. Bon kote mwen bay Tayson dlo a. Baz li pa posib min. Li pa posib men lè w bwè kleren m konnen w vide yo nan galon. Baz lè w bwè kleren m konnen w vide yo nan galon. Wè kleren avèk dlo se 2 bagay diferan. Sa k fè yo 2 bagay diferan la? Kleren an valide men sa pa valide baz. Kòman l valide a? Li valide pou kisa? Cynthia, fè yon nou tande, pa manje w ap fè baz. M ta voye dlo a sou misye menm. Sa w ta fè? Li pa bon non. Ebyen, ebyen, si w ta chwazi voye dlo a sou mwen baz, sa vle di ou pa patnè m vre. Kòman? Ou pa baz mwen. Oh, m respekte w, m relax men. Ebyen, m ta voye dlo a. Baz, bay vag non men. Sa m ta mete la dlo ap deglase. Ou pa bezwen, ki te mele dlo, dlo li ye? Non, just mwen mete nan sa. Ou pa bezwen sa, mèsi. Sa sèvi baz. Mèsi, ebyen, pyeje w vin pyeje moun nan. E beni dlo a beni, lè m fout bouch mwen ladan li baz. Byen li beni. Wi. Ebyen, sa fè w di w avèk galon moun rive kay moun w ofri l galon an nan bouch mwen. Beni moun ap beni. Oh, e sa, e abitid ou a, chak kay moun w ale ou bwè, ou kage galon nan tèt ou? E premye fwa m fè sa la baz. Jodi a ou resi kenbe m, men pa premye fwa m fè sa la non. Ou tande Chak jou m fè sa la. Se bay vag non min, sa misye gen la, yo di misye bay vag. W ap nève m wi menn. Poukisa w ap nève w la? Bay vag min. Ou pa gentan bwè deja? M poko. Oh, ou sòf toujou? Sòf m poko pase baz. Prete m yon ti vè, prete m yon vè. Yep menn. Prete m yon vè. Vin pran mwen, silvouplè. Ak bwè mwen vè sa m pral fè nan vè a menm. M pap bay misye dlo non la. Pa fè bouch ou sèl sa m pa pran si pou a baz. Kiyès mwen kiyès mwen kiyès mwen ba ou sa menm. Men bon nan sa. Oh oh. Men, e pa swa pou sa. Sa m sa vin envite ti moun ti moun lakay. Menm bagay plastik yo, menm bagay plastik yo. Pa ka ban m bagay sa pou m bwè baz. Si dlo la e vè l pa renmen men menm bagay plastik yo. Pa ka ban m bagay sa. Baz e menm bagay plastik yo. Men wè. Wè. Baz, non m pa kapab baz. W ap mande pou li tonbe nan men m menm. Kèm kòman m derespè pou ou baz? Sa k mank de respè pou ou menm? Ou pa ka eseye konprann non m pa ka fè yon bagay. Ou pa ban m yon lajan ankò aprè li tonbe nan men m ankò baz. M pa ka bwè nan dlo bagay plastik baz. M pa kapab men. Men. Men, men. Fout mouye m a dlo a ou non. Ou fout ou wè wè ou wè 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 w ap pale mank de respè. Mank de respè kisa? Ou wè sa w fè a? Sa mande moun pa sipoze vin lakay w baz. M pa ka vin lakay ou. Non m pa ka vin ou pran dlo ou pran dlo ou voye sou li. Sa e tankou se lwa bagay e lwa gen. Non men si m se lwa m vin lakay w. Wè jan misye mouye chèz yo men. Epi sa sa fè yo mouye. Yo mouye baz. Men ni. Men Tayson vin bat mwen lakay mwen. Kòman w ka fin bat ou lakay ou a baz? Lakay ou rete lakay ou men. Men Tayson vin bat mwen lakay mwen. Ou pa ka reyaji konsa menn. Men Tayson, Tayson. Baz, e pa mwen menm se ou ki chwazi lage l atè. Mwen menm ki lage l la? Ou pa lage l atè? Mwen menm ki lage l atè la? Kyèt, se ni sa fè ou pa fè bouch ou baz. Kòman pou l fè bouch ou? Lakay li ye, lakay li ye. Ak figi manzè lòt bò a. Oh, kòman ka figi manzè a? Ki manzè manzè? Kès manzè a? Figi manzè lòt bò a sèt lèt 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 chat chat kay pè men poze. Kòman pa la sou sa? Poze. Men fò manzè poze. Ou sou menm, kòman w ta bo sou? Kòman m sou a baz? Ou te ban mwen kleren pou ou. Men fòk se nan poze pou sa se. Kòman pou l poze a lakay li lè l ap ouvè bouda l, kòman pou l poze a? Wè m gen respè pou ou anpil. Men pou sou a te la pou l te wè w k ap lage grenn chèz li yo atè la. Lè fini ou konn achte chèz bay fanm ou menm? W ap pale sou a. Èske w konn achte chèz bay fanm? Fanm ou ye, men depi fanm pou m ta achte. Ou konn achte chèz bay fanm? Depi fanm. E sa k fè toujou di pa gen amitye trayi, pa gen zanmi ankò. E pa konsa pou amitye trayi. Konsa pou amitye. Sou kiyès ou ta pran li konsa? Sou kiyès ou ta pran li konsa? M pa pran li akay ou men si m alèz avè w, kiyès m ka alèz? Amitye trayi, pa gen amitye ankò. Ou te pran dlo a. Pa gen amitye ankò baz. Ou nan vin lakay ou baz, lefètke m pran ti dlo nan ti dlo, pou chwazi pran galon dlo a pou file nan figi m. Mwen se radote anpil wi men se sa pou te di. Kòman radote a Tayson? Mwen se ap ba Tayson apa pa vin bay respè pou moun men met mesye an amen. Se sa pou di menm se Ou menm ki Soraya bò isi a. Kòman se li Soraya? Kòman se ki tap zòzò konsa? Kòman zòzò a mèt la? Kiyès ki manzè a tou? Men sou dife a. Ma mande may pou sa li pa vole koko li li. Oh pa fè bagay konsa oh pa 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 non pa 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 non jwèt se jwèt kochèt pa ladann non papa non pa gen dwa bay timoun nan madichon sou Ebyen poukisa l fèmen bèk li? Kòman poul fèmen bèk li a li pa fout lakay li Ou fèmen bèk li konsa w di fèmen bèk mwen tou Yo pozo tande papa ou kòmanse depase limit la wi non kòmanse depase limit la. Pase m lakay ou kwè ou ka radote konsa ou menm. Wè sa pa dakò pa ka radote. Kiyès kap radote a Tayson? Kiyès kap radote a? Kiyès kap radote a? Dave, pa konn Dave, Ah manti, manti. E mwen ki konn respè pou ou Dave. E mwen ki konn lakay ou. Wè si pat lakay ou pa yon si dlo moun pa lakay ou oblije fè tout enbesil sa yo menm. Ou bwè dlo a mal. Ou oblije fè tout enbesil sa yo la. Ou ki kiyès ki sa pran li la? Non, ou nève kounya monchè. Oh, bon. Ou nève kounya baz. E pa sou m respè pou fwa pou al Amitye a twò près, tande baz. Mwen di ou pa ka pran Amitye a twò près. Amitye a twò près. Epi mwen ta fout fè baz si li menm lòt vwa. Pa rele fout sou tifi a. Li pa fanmi. Mwen te fout pwoche bò kote m nan montre yon bagay baz. Oh, manti devan m nan. De lon k ap radote konsa. Oh, m t ap koupe kou la, Tayson. De lon k ap radote konsa. M t ap koupe kou la, mwen menm wi. Vini montre yon bagay. Oh, mwen menm wi, Tayson. M t ap koupe kou la wi. Vini montre yon bagay. Oh, m la, Tayson. What the fuck ou la? Oh, m la, what the fuck m la. M la, ou di bagay, what the fuck m la. Dave. E mwen la wi. Dave, m ka fout ou polis bò isi a wi baz. Sa w ka fè? M ka fout ou polis bò isi a. Ki polis? Majorite polis ki bò isi a, zanmi m yo, m ka fout ou polis. Nan bouda w. Nan bouda m. Nan bouda w. Nèg kraze m de bouda. Chèf pa nan chèf. Ou di sa fò ka fè tout sa w ap fè yo baz, tann pou mwen ti dlo. Tayson, wè. Pase m lakay ou baz. Ou mèt pran la galon sa. Pase m lakay ou. Ou mèt pran la avè l fò kado. Pase m lakay ou. Èske m pa t lakay ou baz mwen kwè sa m ta fò kado galon sa baz. Mwen pou fè m kado. Fò kado galon sa. Fò kado le sa m di w. Figi misye Dave. Donk wè wè. Baz sa ka vire sa ka vire mal pou m avè w wi Dave. Dave sa ka vire mal pou m avè w wi Dave. Fò nou fè gèt ou la. Non m pa fò w paske m lakay ou. Non fè sa w fè a mwen ale galon fè sa w. Pase m lakay ou baz. E sa m di w wi. Se si m konn nan kaka, m pa konn nan kaka moun non baz. Sa w genyen? Sa w ap fè? Ale m vin lakay nèg la men olye m ta ey vini vin lakay w fò ta gad sa gwo wi baz. Fò ta gad sa gwo. Ou pa konnen si bilan dlo si bilan dlo m sèvi baz e dlo l toujou di m bwè. Dave m pa nan kaka non baz. Dave m pa konn nan kaka avèk moun non. Yo di w non ap vin pran pòz ou an. Sentha, poze w tande. Banm yon ti Yo di banm galon. Banm galon. Banm galon pa gen prensip twòp. Banm galon pa gen prensip twòp. Oh wap manke Oh wè sa misye fè la menm. Wè jan misye voye dlo sou mwen. Sentha poze w tande. Non fè sa w fè. Kilè Tayson te gen? Talè kilè Tayson te gen konpòtman sa? Kopi w te gen. Enben pou sa w pa sòm a bouch mwen la baz. Oh manti. Manti ou ta pran. Ou ta pran. Kounya la lè nou sou sòt konsa nou aji kay moun. An pale toujou ap radote la vin zozo. An fout men w anba dlo. An ti dlo bwè la. Ou pa voye dlo a sou mwen. Manti. Ou pa voye l sou mwen. Manti w ap bay baz. Gad lè l. Menm jan avèk. M ta di w wi. M ta di w m ta di w wi. Fò nou fò fò nou bal fò nou bal prensip li tande. Ou wè ou wè kouman lap fè nou wont la. Ey, m pa di w sa Tayson te fè m, Cynthia. Sa m te fè w? Jodi a m pral pale ba w la. Sa m te fè w? Sa m te fè w? Sa m te fè? Te kwè Tayson. Tayson kisa? M pa t janm di nou bagay sa m ap chache. W ap chache, eskiz w ap chache la. Tayson al nan yon fèt. Tande. M ap fè fèmen djòl ou. E pa de mal Tayson pa pale nou non. Kisa? Ou menm. Ah bon, jan nou ye ansanm avè w la E pa de mal Tayson pa pale nou non. W ap chache pretèks wi. Tayson, Tayson, Tayson wè ke nou vin la. Nou alèz avè l la, fè sa l vle a. Joel vin la l kage galon nan tèt li a. Tande. Tayson fè l konnen ke menm manje nou pa ka manje la n ap pouse kò nou nan Sendomeng. Ou menm, ou pa t di sa. Depi moun nan ap bwè e konsa w lap pale vre wi. Lap pale vre wi. Mwen menm wi, ou pa t di sa. Mwen menm wi baz. Lap pale vre wi. Jan nou pran wè, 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 Ayisyen, se pen ankò, e, Tyson. Tyson, ou pa ta, non, kite, non, non, kite. Ou pa ta pale mal. Non, se pen yon bò, kite yon bò, baz. Si mwen, baz, m ta Mwen pa vle w ankò. Baz, m ta gen tout pou moun ka mache pale w mal de. Oh, bon di w kouche Cynthia. Non. Sa l fè? Li di l kouche w. E manti m te fè, baz. A vle di m te Li di l kouche w. E manti m te fè, ou bliye lè m te fin nan fè tou dènyèman la, baz, m te pran pòz pretèks, pran pòz son bagay seri m ap fè. Kilè, kilè? Baz. Kilè? Mwen menm? Kilè? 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 Se sa pou sa Kilè? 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 Mwen m te fè Cynthia. Kilè? Ou bliye. Kilè? Ale, non, bay bak Kilè? Kilè? Ou gen pou Cynthia bon Kilè? Kilè? E sa wi, kilè? Non, bay bak. Enben, enben, lò bòs. E, e, e. Kilè? Se sa, kraze l non, baz. Kraze l non. Enben, n ap fè kò sou mwen. N ap fè kò sou mwen. Men ou rizyèz anpil, baz. Kiyès ki rizyèz la? E sa k fè k ap la baz, m pa t kouche w vre, w ap di sa. Frekan. Frekan. Ou kaka kleren w ye epi m ta pral bezwen fè yon bagay avè w m ta pral fè. On prank li ye tande baz. On prank, mèt gen dwa se yon prank w ap fè la. Kisa? On prank li ye baz. Gen dwa se yon prank w ap fè la. Kòman se yon prank lan? Baz on prank li ye, on prank li ye. Gen dwa la, m kanpe la mò la. Kòman se yon prank lan? On prank li ye, nou fout soti nan nan baz. On prank li ye, ebyen gide w ap fè ban m non baz. Gad sa Tyson ap seche dlo. Wi, w ap seche tout dlo la baz. Epi l ap vin di se yon prank. W ap seche dlo m pa l fè. W ap vin m ap pase kouche Cynthia. Kisa? M pa wè kès pa Ay nèg sa yo menm nou konn tout pran nan lakay nou menm. Vin lakay mwen bèl frè. Gyèt yo kenbe m. Pa ka voye sou mwen. Se gaz yo kenbe m. Si l ye se ka pèsòn wè l menn. Gyèt. Mes amours. Kòman fè wè kamera a menn? M konnen w pa gen tanperaman sa. Dlo voye sou mwen fè m vrèman fè cho. Mes amours yo kenbe m. Lè fin ou benyen frè kont sou moun e galon vin kage nan tèt ou la. Paske m te konnen depi m kage galon nan tèt ou, ou ta pral reyaji yon lòt fason. Èzò m ta fasil lan bon m gentan pran nan prank lan kanmenm paske m gentan nève. Men m vin wè kamera twò ta. M te fè wè kiyès ki di relasyon an. Cynthia, e pa vre kòman m pa seche. Yo di w se yon prank li ye bon men di vo oh. Wap pwòpte la, ou vin la ou vin fè pil bagay sa yo la. Oh, li pa fezab. Oh oh, ou twò, ou twò, ou twò pase limit. Depi se w la, li ka responsab kay la wi. Ale, vin pale avèk fanatik ou yo. Pou sa w gentan banm tout kou sa yo la menm. Oh paske wap manke m dega oh bon m tande wap di wap pale w nonm si te mal. Mal fè manti a sou li wi pou di e vre. M tande nonm si te mal ou te vle m gade w nan zye. Mal fè manti a sou Tyson Tyson di e vre. Ay ki mwen ki pral prank nou epi nou prank mwen nan plas la. So M pat menm konnen se prank ou tap fè. Non m pa gentan prank ou non. E ou k prank mwen la wi. M pa gentan prank ou pa vin nan kamera twò ta. Non m santi m pran twòp kou tou. Wi fòm baw goumen. Fòm baw goumen. Oh m si m wap manke e pa m ye chan wap manke l dega e pou m te kanpe map gade wap manke l dega. Ou ta So mes amours antouka bagay la mal pase. E pa bliye ke nou gen. Li pa mal pase, m pa wè bagay la atan. So nou gen aktè a, pa bliye pase sou chanèl li a pou n abone ansanm avè l e nou gen aktris. Edson, li sipoze fò fou aprè sa la ye. E chans ou gen m pa wè kamera sa atan wi. E de chann nan rantre a wi. Ou konn nan fas ou lè ou sot andan chann nan voye joure ou wè l. Si se pa sa la sa ta voye joure. Ou pap voye fanatik ou yo al banm love la. So mezanmi pa bliye pase sou chanèl. Kòman chanèl la ankò? Cynthia sans rival. Kòman l ekri? Cynthia, depi yo make Cynthia sans rival. Mezanmi pa bliye nou gen bèl aktris sa. M pò wi baz. An bon lojik mwen pò. Paske m pat konnen si w te nan eta sa. Mezanmi nou gen. Depi w nan fè manti sou li lap manje w. Wi depi wap fè yon manti sou moun ki sot anndan lakay mwen sitou pou li. M pa nan rans non. Nèg la di m pito tout moun te gen yon fanmi konsa men yon fanmi ki te kanpe avèk yo rèd rèd rèd. Ebyen mezanmi pa bliye pase sou chanèl li a. Ebyen wap pate kamera anba m nèt gade yon zen mesye. Wap bal zoom. Oh. Ebyen wap pate kamera men antre. Pase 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 sou chanèl li a abòne ansanm avèk Cynthia se yon bèl aktris e se yon fanm ki pa nan kaka non nèg ki pral pran w nan baz nèg sa mele. Epi nou gen aktè, nou gen Divo nasyon an. So mes amours, m te di de la fason. Tout regrè m gen la, mwen kamera twò ta. Pa gen regrè. Menm djed m pa tap kite nan tèt ou non. Mwen m egare m ye baz. Mwen menm m pa poko nan prank moun ankò non. Ou fou? Menm djed m pa tap kite nan tèt ou non. Pou kou m pran, m pral chwazi pran kou nan men nou ankò. Ebyen men sa yo di a e pa manti, egare m ye. M pa pran kou nan men nou ankò, baz. Li pa bwè dlo nan. So, mes amours, m tou vin avèk ti galon dlo m. Galon dlo sa, se mwen ki vin avèk ti galon m plake anndan plaka. On fason pou m kapab montre misye ke m ap bwè dlo nan galon lakay li a. Bon, kanmenm, se yon derespektan. Men, antouka, mes amours, pa bliye, ou menm ki renmen videyo sa, ou menm ki apresye travay ke nou ap fè a, meyè fason pou ankouraje nou, se pase sou chanèl Divo Nasyon an, ba l love la. E lè w fin gad videyo a, pa gade sèlman pou gade. Objektif li ye. Pa gade pou gade. E youn nan bagay mwen renmen avèk misye, lè w fin prank li, se youn nan aktè lè w fin prank, lè w fin di se prank li ye, li pa fache non. Bon, pwogram pa janm prank, pa prank mwen ye. So mes amours, lè w fin gad videyo, se pa gade pou gade. Pran videyo a, like li, abòne, pataje, paske nan moman la li vle pase avèk 50 K abòne sou YouTube, 50 K. Fòk nou fè pase a 50 K. Ok? So, Soraya pa la, se mwen ki te la, m te jis vin la, m te chwazi frape Divo Nasyon an. On sèl Divo a ke n gen pou tout on nasyon. Nou gen Diva, gen Divo, sa se Divo nou. Frè m, antouka, m prezante w ekskiz, lefèt ke m te tire dlo sou ou. Non, pa gen pwoblèm, e prank k ap fèt. Men se prank. Non, tèt frèt. So, abòne, like, poze, baz, poze. Pa bliye, se aktè paw la, le grand Tyson, l'homme sentimental. En amour, docteur en amour. M pap janm pa gen.